Wi. Lè w santi bagay la frèt, tapote pataje. Cheri! Nèg sa, li te, on bouzen li ye, li ta on ko Kendji li, li ta mendel wi. Ou te konnen? Wi. Bon, ou pa t di m sa. Ou pa t wè videyo a kote l ap bo a Mendel ni on ko Kendji l ap pran lang wi kouche sou do l ap souse bouch li wi. Gade. E non ou gen dèyè a. Kounye a la Nice B, lè w anvi, mesye a anvi tou, tou mouda l ap bat. Ou genlè panse yon ti masisi jòt sa vle di yon timoun ki fenk ap antre nan masisi. Yon moun ki fè gen 14 nan masisi. Moun ka mendel yon kokendji wi kote kouche sou do l ap pran lang avè yo wi. Ladwèt majik wi, men dwèt majik pou yon bagay wi. Eske nou wè koze? Men papa wè. Kote l, li pa parèt byen non, kote li ankò? Men la avèm nan li te renmen m pa nan m konn. Wè li papa men li wi. Woy, kè kot Nice B al tonbe. Nice B! Apa sa Doodly Nice, apa sa Doodly Nice. Ebyen Nice B pa nan entènèt la? Nice B pitit Doodly sa w wè a la, li te renmen avèk on ko. On ko kite l pitit, Mendel pote 2 tenis pou li, 3 ti mayo. Mendel fè bagay avèk, woy! Gade sa avèk Doodly e pitit la, oh Jezi, pitit la mal tonbe, pitit la pran nan mouda fon mezanmi. Pitit la pran nan mouda fon. Pitit! On ko di nan live li voye anndan mesye sa wi, li bal kolòn vètebral fè mal wi. Mesye sa son mesye chak 1 an l gon doulè anndanl wi Kendji k balil wi oh ti pit la pran nan langèt. Pa kriye, pa kriye manman, pa kriye. Gade a ki moun, gade sa avèk Dodly nan byen renmen. Bendji e lavim lavim chanje m fon relasyon m pat konnen baz. Nice B gon sèl moman nèg sa li relem nan kòl videyo. Bendji. Se se e 100 peso yo woule tete Dudley nan sendomeng wi. Oh Nice B pa voye relasyon an ban mwen. Si Nice B gentan voye relasyon an ban mwen oh m pa gen kontwòl relasyon. Mesye gade gade. Kòman Nice B fè pran nan madivin sa la? Depi yè Nice B ap bwè papa, Nice B ap bwè kleren depi yè wi. On madivin tout kote Nice B pran nan madivin nan. Oh. Sak pi rèd la, lè Nice B dil sa l di Nice B on bòz li tap fè, li di e manti e bòz. Kounya nou di bon ap fè lanmou e bòz. Li fimen l tout nan tou bounda l. Dudley ou wè la, m te byen renmen onko pou li. M byen renmen onko pou li, onko ap fè ti depans li, onko anfème bon ti kay, onko mete Dudley chita pitit. Mendel an li kache 2 tenis. Li desann Sendomeng a 2 rès mayo li tann. Lè m gade m wè Dudley gentan ap fè lanmou a Mendel. Men Nice B, ou pa janm tonbe sou video, sou yon ti video ditou, ditou, ditou anyen de li menm. Gade, rantre nan ba de rechèch TikTok ou a lè nou fin live la. Make Onko Kendji et Dudley. Dudley, m pa konnen Dudley. W ap wè tout bagay wi. Gon lè Dudley ap, Dudley ap jwe. Ou tande m Nice B? Dudley ap jwe m pase m voye yon pistolè sou li. Li gentan bat yon laponyèt pou voye ban mwen. Rapid. Oh. Podyab. Mesye, gade, gade. Sa bèl ti gen pa vin fè love wi. Manman m gen tous, manman m fè tout pa fòs. Nice B pran nan madivin. Sa E sa vin ti. Wi, wi. Wi. Gade, make Onko Kendji et Dudley. W ap. Li. Li kouche kon nou wè kote l kouche sou vant Banm bese volim nan pou blogè m yo, pou Vibe Creole ka record, pou King Promo, pou Li Shell kouche Promo, sou vant Ti John ANF, Kendji, l ap souse bouch li, l ap souse bouch anba. Men lapè ki fè m konnen masisi, m pa konnen se Nice B, masisi non. Tande m byen Nice B. Nice B tande m byen. Nèg la ka byen renmen w. Sa se mwen menm k ap pot konsèy pa m pou ou. Pou le moman li biseksyèl. Ou ka eseye pale avè l, ou ka eseye chanje l. Chelo cheri, m pap janm bliye w non. Ou ka eseye pale avè l, ou ka eseye chanje l. Paske li biseksyèl, ou pa sipoze kyè de oryantasyon seksyèl yon moun. Si l pa gen pwoblèm a jan w te ye a, ou pa ka gen pwoblèm a jan l te ye a. Paske kounye a l gen dwa anvi fè yon chanjman. Èske w konprann sa m di w la? M pa gen pwoblèm ak chwa moun non Ok, si ou fè yon chanjman, tande m cheri, ou fè yon chanjman nan moman an, li menm tou l gen dwa anvi fè yon chanjman. Bagay sa konsa mesye, sa Blondine genyen? Tande wi. Chanjman, si chanjman pa w la pa deranje l, chanjman pa l la l pa ka deranje w, pa bliye se nan pase l w ale. Yo di w men ki tèl bagay li te ye. Men papa, Li konnen Nice B e sa Nice B te ye men li pa di Nice B sil te sa lè Nice B mandel li di e manti. Bagay yo sou entènèt la pa bliye li pa vle blese Nice B li konn Nice B gen dwa pa dakò jan w anvi chanje vi w la li menm tou gen dwa anvi chanje vi l gen dwa twòp zen sou entènèt la li pat jwenn fason pou l te chanje vi l oryantasyon seksyèl yon moun pa sipoze ba w pwoblèm avè l misye biseksyèl nan moman ou ka wè l jwenn ou l di Nice B yo vin pale w m tèlman anmoure madanm ou an e yo poze w Mwen m chanje wi men ki moun mwen ye men ki moun mwen ye epi l chanje imedyatman menm jan w chanje a tou l ka chanje tou tande m byen Nice B la m ap pale serye avè w woy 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 Ti blond pale anpil. Nice B li met ajenou nan pye Nice B wi. E sa m ap di w tande m byen wi si w wè l ka fè tout bagay sa si w wè l ka met jenou l tè l ka fè tout bagay sa ok ou wè tout bagay li fè tande m kounya tande m kounya. Si w wè l ka fè tout bagay sa, e paske l deside chanje tou. Si w wè ou menm, ou dakò chanje cheri, li asepte, men si l chanje tou fò w asepte l. Pa bliye sa w tande a se pase l li ye. Li pa prezan l pou le moman. Prezan l pou moman se ou menm. Li pa pase l, li pa pase l baz. Non, se pase l li ye. Ou pa janm tande non frè a site nan anyen ankò. Ou pa janm tande non frè a site pyès kote. Li toujou fè l wi. Non, ou pa konn si l toujou fè l. Depi pa gon kamera sou li, depi yo pa. Paske gen moun, gen moun sa yo ki zanmi m ki di m ki ap moute m. Gon lòt masisi ki gentan voye mesaj kote lap li sot bagay li avèl avanyè la wi. Li pa, ki pa pwoblèm, ki pa pwoblèm. Men yon grenn bagay m vle w fokis kounya. Ki pa pwoblèm Benzy, ah, ou menm Benzy. Tande m byen, yon grenn bagay m vle w. Papa moman fyèl ye wi. Nèg a men nèg a renmen w nèg a renmen w monchè nèg a gen dwa renmen w monchè nèg a renmen w menn poze poze a nèg a menn jere mawon a nèg a menn son chanjman ki fèt lè de bò l asepte chanjman pa l la men fò w asepte chanjman pa l la tou Ou konprann sa m di w la? Asepte chanjman pa frè a menn. Yo Benzi frè m cheri sa k gen la? Zozo m sa k gen la zanmi m sa k gen la? Lapè voye mèt non. Mwen la wi bro. Apa nan poze. Nan la Benzi e nan lòt sa ou mete m la Benzi jan mesye Benzi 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 Nou konnen m renmen nou m pa ta renmen mal pou nou. Dudley ban m yon ti kamera non frè m cheri. Ban m yon ti kamera non bro. Ok bro pa bliye m pap rete twòp ou konnen m pral jwe m pap rete twòp. Yo devan lakay Nice B a m ye la wi frè. Ou konn sa? Ok ou pral antre anndan. Gade rantre andan al live menm kot a Nice B kounya pou m ka koupe live la pou m kite nou ansanm. Kounya. Li pa lakay li bro, li kite lakay li Lakay mwen an Nice B ye wi. Lakay mwen an li ye Nice B vire kite Dudley lakay li a. Yo menm si lakay Nice B a la toujou bro. Nice B men nèg a devan lakay wap wi sa Yo banm moutre w banm moutre w. Wè men machin nan. Yo wè men machin nan ki anpann devan lakay Nice B. Wè menm. Ok. Wè. Men machin mwen ki anpann devan lakay li zo. Shit. Nice B ap blo nèg la men. Nice B ap blo nèg la men. Yo, yo, wè. Pale avèm frèm. Wè frèm ou ye, wè frèm ou ye nou wè nou pale. Wè. Mwen men Nice B depi avan l te nan, depi avan l te nan entènèt izo. Serye wi bro. Nice B konnen sa map di a trè trè byen wi bro. Vin lakay Nice B m mete ajenou nan pye l. Mi se pa, yo, ou wè sa map di yo la m pap fè l pou m fè yon buzz. Ya, ou pa bezwen, tande m byen, tande m byen, tande m, tande m. Doodly, èske wap tande m? Yeah, yeah, m ap tande w frè m. Li pa ni pou buzz ni pou views. Paske m pa planifye a youn nan nou. M pa planifye a youn nan nou pou m konnen m ap moute live la. M pa planifye avè nou. Frè m tande. Sa m ap wè a la touye m. M pa planifye a youn nan yo. Yo, ou wè si m ta fè l pou, si m ta fè l pou views, premye kwaze m kwaze Nice B, m t ap fè yon videyo avè l kote m ap bo m lage l sou paj mwen. That's it. Alèz, li t ap tou fè views. Yeah, m pa fè, m pa fè l pou views. Ok. M pa fè l pou views bro. Men Bency, Bency cheri m nan. Yo. Si m di yon moun konsa, m pa avè w ankò, m bay vag. Men poukisa w oblije rete devan lakay mwen? Non, ou pa ka bay vag bonè, ou pa ka bay vag bonè, ou pa ka bay vag bonè konsa. Manti, l ap enposib pou bay vag bonè konsa Nice B. Pa bliye w bay vag pou pase, ou pa bay vag pou prezan ba. Bency, m ap tounen nan sa m te a ke m pito tounen nan sa m te a ke m tounen a Dudley. M pa gen chans nan gason, m pito tounen nan bouzen men. Chak lè yon gason konyen m li peye m baz. Oh. M pito tounen nan bouzen baz. Ke konsa, m pito tounen nan bouzen, m pa renmen sa baz. M pa kont chwa moun nan, malgre m mande l men, malgre m mande l li di m non. M te pèdi nimewo la wi men. M pral voye nimewo m nan pou ou griyen mouda w ban mwen. Ah pou fè ni. Sa bon wi. Yo. Nou mèt pale. Yo. Wi. Wi men met bagay la nan tèt li pou l ka ri men pou l ka ri moun met bagay la nan tèt li a. Wè Nice B bro. Wè Nice B. Ok. M ap swiv Nice B lontan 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 sa. M kwaze Nice B la sou 1 an wi li pa ka di manti m ap bay non menn. Ok. E frè m tande m byen, sa son konsèy mwen menm m ap bay. Se vre ke n konnen m renmen ri, m renmen bay plezi, m renmen enjoy nan paj mwen, men mwen menm m chwazi bay konsèy sa la. Sa son konsèy pa m pou Nice B. Nice B! Ou wè Dudley? Misye renmen w anpil. Ou konn ki rezon k fè m di w sa? Ou wè si son bòz misye t ap fè? Ou wè Dudley? Dudley e zanmi m. Sa e bagay Dudley ka di w. Si Dudley ekri m kounya la, li di m yo Bency sa k ap fèt, m ap reponn li imedyatman. Yeah man, yeah bro. Sa e bagay frè a, sa e bagay frè a konnen menm. Depi Dudley di m yo Bency, sa k gen men ex. Pap pase m frè. Ranje tete w yo di w matlòt. Ok pou mwen. Zòzò. Plezi. Lapè, lapè, lapè nan demand lan, li di pou pran l. Ok, banm gade m wè, banm. Men lapè. Oh Bondye, lè m pral jwe a e lè. Bency pa pral jwe match la ankò? Men jwe m pral jwe wi epi live sa fèt nan lè sa. Lè m pral jwe a. Genlè de mesye. Tonton, banm, tonton banm on vizit non cheri, ba pitit gason on vizit non tonton. Banm 5 minit non tonton cheri. Tonton ba pitit gason 5 minit non manman cheri, cheri je t'aime mon amour kodèn patat pa gen pwèl tou bouda m plen venn. Tonton banm 2 minit non cheri, banm 5 minit non manman. Èske w la tonton cheri? Nice B kouraj, Nice B kouraj. Tonton banm 5 minit non cheri, banm 5 minit non tonton. Li gen lanmò lapè. Lapè, sak gen la? Monchè, kè m pa kontan menn. Maken, m ap a 15, a 15, a 15 m ap jwe nan Badofil Maken, a 15. Kite m fouti pale a moun mwen yo. Eskize m wi Badofil. Ann ale, ann pale. Monchè, ou konnen mwen menm mwen se radyo pèp la. Kè m pa vrèman kontan e poutèt Nasby tris. Men sensèman, Dudley sot fè 2 zèdtan ap pale avè m la. Wi. E nan apèl. Dudley ekri m sou paj TikTok. Bon men anko. Bon men anko. Bon. Dudley ekri m sou paj TikTok sa. Dudley ekri m sou lòt paj TikTok mwen an. Dudley ekri m sou Instagram. Dudley ekri m sou Facebook. Ok, an nou sa, lapè talè wi, banm salye yon, banm salye yon veteran. Tan Bency a konn fè sa lap fè a tande. Sak gen la ankò? Yo MB sak gen la frè? Ok, nou salye yon veteran. M te bizi la, m tande nonm ap lonmen de partout, qu'est-ce qu'il y a encore? Se okipe m pral okipe NB sa wap fè ou te soti konsa NB? Ok. Men mwen Bency pitit mwen, qu'est-ce qu'il y a? Oh ok, men sak pase tonton cheri. E men ki rezon ki koz non w site nan live la. Men ki rezon ki koz non w site nan live la, ba nou ba akize a gran ekran. Men ki rezon. Wi. Men ki rezon ki koz non w site nan live la. E eskize m, m ap lage l san filtè, m ap lage l konsa paske son verite. Nou genyen Nice B, aprè chanjman de vil, ki te vin tonbe sou King Dudley. Nou te vin tonbe sou King Dudley. Epi, daprè enfòmasyon Nice B ta fè pase e ki rive jwenn nou tou, Nice B di ke l vin aprann ke King Dudley li menm ki se ex ou, se youn nan rezon ki koz li mete frè a atè, malgre frè a mete ajenou, li fè tout sa l kapab, li fè tout sa k posib, men se domaj Nice B pa vle padone l, jis paske misye se yon biseksyèl si m ka di l konsa. Men rezon ki fè non w site. Oh oh. Enben m pap janm gen lapè. E kisa Dudley di nan bagay sa a? Li poko di anyen, li poko di anyen. Map tann li pale la. E Nice B, sa yo di? Tonton, Dudley di konsa, yon bòz li tap fè avèw, li pat avèw vre. Wi. Tande. Apre sa, tande, ok, fin pale, ou mèt fin pale. Dudley di konsa tonton li pat avèw vre. Li di li pat avèw, kounya se e foto a m wè yo di m yon foto kolaj, m di sa pa foto kolaj e vre, li di m manti li pat avèw vre yon bòz li tap fè. Apre sa, kisa m te di w? Nice B? Ou kisa w te di m? Ou te di m konsa e bay e pou mizik ki fè w te fè bagay? Kisa w te di m? E sa w te di Blondine nan w tap pale avèl la tou wi? Mezanmi. Apre sa, m pa t di w konsa, m pa t di w konsa, apre sa lè m t ap pale avè w, m pa t di w konsa se gras a li menm ki fè m vin Sendomeng. Apre sa, m pa t esplike w yon pakèt detay. Entonces, m te di w konsa m pa ka kontwòl w, men m te di w konsa nou pap ka kontinye, men w rete la devan lakay mwen, sa k gen devan lakay mwen an, m pa t di w sa, m te di w m pa t kont, m pa gen pwoblèm avè w paske w masisi, men nou pa ka ansanm ankò, e sa m te di w paske, paske ou ban m manti, paske menm si m wè foto a w di m manti ou pa t renmen ansanm avè l vre, ou di yon bòs, Pandansetan m wap fè, wap pran, wap fè, wap pran lang ou di manti poukisa? Men Nice B, depi kilè w a Dudley la a? Talè, talè. Lè manadjè la, lè w t ap pale avè manadjè la, lè m mete telefòn nan sou kabann nan pou m pale avè l la, kisa m ta pral fè? M ta pral pale avè w. Ou fè tèt di, ou kouri rete. Manadjè m menm, manadjè m di konsa, Nice B, manadjè m ki di konsa, Dudley. Oh ah. Wi, manadjè m ki di konsa. Mezanmi, Bensi pitit mwen. Sa kap pase kwa nan Sendomeng la hein? Sendomeng gen tout bagay. Manadjè m di konsa, Dudley. Manadjè. Oh oh. Wi, manadjè m di konsa, Dudley. Kòman pou negosye pri konyen pou ou oubyen pou negosye lè w pral. Li pa janm ban m okenn verite. Talè Nice B, manadjè pou kisa? Manadjè Koko? Ki manadjè? Wi, manadjè Koko, moun ki konn resevwa kòb pou mwen, moun ki toujou la pou mwen. Oh oh. Lè m te konn ap vann kò m. Men tonton, m pa gen pwoblèm avèk moun nan paske mwen menm sa rele achiv. Paske mwen menm si m kite bouzen la m ka vin gen yon nèg tou ki vin konnen apre sa yon moun moutre l videyo m. Men si moun nan moutre m videyo m fò m ka alèz pou m di sa. M pa gen pwoblèm sa. Men mwen menm nan ki pati ke se manti. Talè, talè, talè. Men nan ki pati ke mwen tonbe nan bagay sa? M pa m poko konprann anyen non. Ok, wi, Ok, men kijan, men kijan, men kijan, wi, wi, men kijan ou fè tonbe ladan. Ben si men mwen renmen zen yo a fèl sa wi wi. Se manadjè l la, but manadjè l la wè ke m parèt, li di konsa, oh sa se pa ex Onko Kendji a, mari tonton. Li di konsa, pou sa, li genlè di l an blag, pou sa pa fwase Nice B. Li just di konsa, oh son foto kolaj, son bòj, this that. M gentan wè se pou l pa fwase Nice B. M pran menm ling l ap pran. Se pa paske ke m pa t vle ba w verite. M just pran menm ling li pran. Men ou pa dwe l verite. Men Dudley pa gen, pa poko gon mwa depi w t ap mande m tounen. What's going on? Meni tonton! Tonton Meni nan menm demi ankò, on lòt masisi konn ki konn penyen m, li ba masisi randevou pou l al kote l, li di ke non, li di, li di non, e pa vre. Entonces, Pa pale konsa. Lè fini tou, eskize mwa, Nice B, m pa gen pwoblèm ansanm avèk ou, m pa gen pwoblèm avèw non, Nice B. Men ma chérie. Tonton m te renmen l ou konnen m chanje lavi m pa bouzin Men kòman sa Nice B ou pa ka fè. M pa gen pwoblèm ak chwa moun nan. Men poukisa l oblije ap bay manti tonton. Men ou pa ka fè gason peye 300, 6, 300 dola pou bouboun, 600 dola pou anus, epi pou ap fè Dudley kouche w gratuitement. Ça ne se fait pas ma chérie. Tonton m pat konnen, paske tonton m te gentan chanje vi m, m te di m pa bouzin Men ma chérie kounya ou pat konnen ou vin konnen, An menm tan Nice B ou ou. Entonce tonton, tonton, tande. tande m cheri doudou, m te gentan chanje lavi m, m te gentan pat nan bouzen ankò, m te gentan mete vi m. Ma chérie, sispann avèk ou te gentan chanje lavi w la. Ou jwenn 200 ka kado nan TikTok, epi ou te gentan chanje lavi. Kilè lavi sa chanje la? Men Wi, m te gentan di m kite bouzen wi tonton, m pa tap menm fè bagay sa yo non. Nice B, laisse-moi te dire une chose. Pou w chanje lavi w cheri, se kite lari a, kite TikTok, antre nan legliz al fè yon aksyon de gras sou kòkò w. Epi tou, ou tounen yon dam Men tonton cheri doudou, m te chanje lavi m nan pou moun yo te ka toujou sipòte m, m te just kite afè konyen pou kòb la, m te ka toujou swiv tapote. Ou pap ka chanje lavi w epi pou w rete nan menm paj TikTok la, epi w rete w ap frekante menm moun yo nan toujou menm live yo. Ou pa chanje lavi w, ou just pran yon break, ou pran yon poz pou w ap gade what's going on. Lavi m te chanje tonton paske m pat vann kò m ankò. Lè fini ankò Nice B, lè fini ankò Nice B, m pa gen anyen avè w non, m pa gen anyen avè w. Sa m pral di a un peu dur men se la vérité konsa pou m ye, konsa m ye. Doodly, je suis vraiment déçu. Paske ou pa ka fin frekante mwen, aprè sa ou frekante Mendel, epi pou w desann ou al pran pit, ou al pran ex pit. Paske Nice B se yon pit li ye. Donk ou ta sipoze chèche yon moun ki pi wo pase nou, ki pi de kadr epi ki reprezante plis. Paske Nice B se yon pit li ye. Ou pa ka si ou fin frekante nou, aprè sa pou w ap pran pit, pou w ap pawaze kò w nan kominote a konsa, pou w ap mache sou tout moun avè Nice B. Kote w ta prale avèk Nice B? Paske Nice B se yon moun ki gen yon bouboun anbilan, tout moun kouche li, ou pap janm gen lapè. Yo pap janm respekte w. Ou menm Doodly, ou sanwont, ou gen yon santiman chen. Anko, si Nice B chanje kolòn, si Nice B chanje. Men nan, men Doodly sanwont twòp, paske Doodly pa ka, Doodly merite yon jèn fi ki rezève, ki pa gen antesedan. Non, men tout moun gen pase. Si Nice B gen pase deja, li kapab Lapè, lapè, fè silans nan dosye sa. Ò, e ou menm, ou pa masisi, ou pa madivinèz, ou te youn nan ex yo tou? Èske ou se ex Naiby oubyen ou se ex Doodly? Mwen menm ou poze kesyon an anko? Egzakteman. Petèt mwen ka yon pwòch Nashby. Pwòch Naiby nan kisa e pa sou entènèt la ou pantan. Bon ou te kòmanse mete pou li pou se pwòch li. E vre? Kilè ou pwòch li la? Li pa janm konn mete pou mwen non. E vre a men ou pa wè? E mwen pou di w kiyès ki la. Non li pa janm konn mete pou mwen. Cheri doudou, mi amor. M pa konn fè zen avèl non anko. Ah ben dakò. Men ekoute banm di w bagay. Nice B banm di w. Ma chérie, si w jwenn yon nèg. Doodly, entènèt la bon la, ou pa bezwen. Nice B sensèman, aprè Doodly nan kominote a la, ou ta pran la, paske ni ou menm ni Doodly nou pa gon vrèman bon background. E aprè sa, si w jwenn Doodly pran, reziye w ansanm avèk li, paske gason ayisyen yo pap vin kanpe avè w la nan mitan moun la nan entènèt la la, menm si w te madan Jezi, ou te kretyèn, Nèg yo se an kachèt yap pran paske pa gen youn nan nèg yo la ou wè kap vin la kap kanpe avèw pou pranw kòm madanm. Ou konprann sam diw la? Ou merite yon frè legliz ki wen de Dye, ki pap vrèman panse ni nan kominote a, paske yo pral ironize nou tou lè 2. Relasyon sa panche. Ebyen ok guys pa gen pwoblèm. E tonton mèsi anpil. Non m poko fini non banm konkli please Ya ok ok pa gen pwoblèm pa gen pwoblèm pa gen pwoblèm. M fèmen mikwo m. Doodly yes nice B Doodly te ex mwen e mwen menm ki retirel an Ayiti ki metel sendomeng ki fè w wèl vin tonbe nan tout lolay sa se yon timoun sil te pran tèt li lè konsa e pa la l tap ye pa gen moun ki tap jwenn li pou fèl tout bagay sa yo li vécu anpil jounen jodi a la Doodly lage nan rakonte. Oryantasyon seksyèl yon moun pa sipoze remiz an kesyon. E si li biseksyèl, li gen dwa pou li gen relasyon avèk nenpòt ki. Neyanmwen, e si l bezwen Nice B epi se yon madivinèz Nice B ye, epi Nice B se yon pit. Nice B trè mal plase pou l ta jije yon gason pou oryantasyon seksyèl. Se pase ankò, l pa ladann ankò. Fè silans avè se pase w la. M pa jije l non ankò, m pa jije l non, m pa Lè gen fin pwoblèm ankò, ansanm arè, avè l avèk atan, chwa l. atan, M just di aprè, konsa ke, aprè non Nice ankò, B, fò kite m pa, men, m just di atan, konsa ke, Nice B men li kite pa l dwe pale, esplikasyon Nice B, tou sou pase li. Nice B kite ankò pale cheri. Pase l, pase l pa, pase l pa regade w, pase l se pase li, se sa l vécu, lenpòtan w ap pran moun ki vin devan w nan avèk fiti. Men Doodly pa t admèt se te yon pase tou non. Men lè fini tou Doodly pa ka pral pran Nice B pou prezante bay manman l, kot Doodly pral a Nice B? Sa Nice B, kote Doodly pral a Nice B? Kòman kote m pral avèl la? Banm di w pa pale. Ou pa sipoze tonbe nan Nice B. Jan Doodly Ou pa tonbe vle trè ba. prezante m devan manman l, e konsa tou m pa vle prezante Doodly Men devan Doodly manman m admèt ke l tou renmen ankò. Nice B tou Men, ankò. men, Li men admèt ke l Doodly renmen plis l. ka prezante devan manman w. Doodly, èske w renmen, èske w renmen Nice B, Doodly? Bro, Bro, mwen renmen Nice B depi avan l te Mwen renmen Nice B depi avan l te nan entènèt la wi baz. Dudley son timoun fou li ye pitit Dudley pa konn sa lap di. Li renmen l. Oh Dudley, Dudley admèt li renmen l. Mwen tou Dudley pa konn sa lap di. Guys, Dudley pa konn sa lap di. Se yon moun ki renmen enfliyans. Dudley sou entènèt la l panta sou Nice B. Kote l te konn Nice B depi lè l te sou entènèt. Genlè e jalouzi lap fè vre. Kerry se pa jalouzi, jalouzi for what? Jalouzi for what mon amour? Men se pa kesyon de jalouzi. Lap mande m tounen m pa tounen avè l. Si m te bezwen m tap tounen avè l. Men pa melanje m nan bagay la kòmsi w fè sanblan ke ou se yon moun de bòn repitasyon oubyen w se yon moun ki ka oze kite moun paske. Men just di l konsa pou l ban vag pou l pa rete devan lakay mwen. Sa l pè di devan lakay mwen rete devan lakay mwen lap tounen m just di l non. Nasby, Fab Samaritan la. M pa gen okenn pwoblèm ansanm avè l. Gade sa k ap rive w, ou trè sanwont, ou trè tè atè. Kounye a pou Nasby arive ap fè w wont devan lakay li. Etanke yon moun, ou fin frekante les deux plus grands gays de la communauté haïtienne, epi pou pran Nice B w al frekante kòm yon pute bon marché, franchement tu es tombé très bas. Epi kounye a la pou ou tonbe trè ba, ou tonbe trè ba, epi ne t'avise plus à me parler. Ou tonbe trè ba, yes, mwen mwen ou tonbe trè ba. C'est vraiment stupide. Wi, attends, attends, ou tonbe trè ba, epi tou je t'interdis de m'adresser la parole. Le jour ke w antre nan box mwen ou vin ekri m, M ap krache nan figi w. Poukisa w pa poste non la? M ap imilye w. Ou konprann sa m di w la? Et puis après, arrête de me demander de l'argent aussi. Tu n'arrêtes pas de me demander de l'argent. Toutan w ap mande m yon PayPal. Ou sanwont anpil. Ou sanwont epi w stupide ankò, mesye. Paske ki relasyon w ta pral gen avèk li la? Paske nou se de fanm se stupide. Men ou pa janm kite masisi. W ap toujou w ap mande masisi pou w Kounya la men w masisi, on masisi ap voye yon plikasyon bay Nice B, on masisi Sendomeng ki rele dwèt trajik ap bay yon plikasyon kote w al kouche ansanm avèk li. Ou se masisi, rete nan masisi. Kounya la Nice B kite pit. Kounya pou l tonbe nan masisi, k ap fè chawony ankò. Bon Bondye, men se stupide. Écoutez, arrêtez de mentionner mon nom. Èske w pa di w kite masisi Dudley? Sispann mansyone non mwen, please. Ok, ok, ok. Men si, pou on fwa, on fwa pou tout, Dudley di w pa masisi, kanpe nan live la di w pa ladann. Men, Dudley pa ka di l pa masisi. Se trè rize de sa part. Paske Dudley te plase nan ka ansanm avèk mwen. Se mwen menm ki mennen Dudley Dominican Republic. E men m toujou di sa, m toujou di sa, ou pa bezwen ap ouvè gòj ou ap di ou mennen Dudley. E, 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 baisse la voix, imbécile, bese vwa sou mwen, stupide. Ou bese Nice B, ou bese Nice B. Ou menm tou pa mye plase, espès denbesil. Ou pa mye plase pou bese l ke sa. Ban m eksplike w bagay. Ou menm ou gentan bese pou tèt ou, ok? Ou gentan bese pou tèt ou. Yes, ou gentan bese pou tèt ou. Paske ou menm ou son mwen ke ryen. Epi ou tèlman stipid paske jan de fatra tankou w, jan de fatra tankou w, a tout Nice B son pè konbo. Get one, buy one free. Ou tande sa m di la? Stupid. Pa mele m nan malpwòpte non. Arrête de mentionner non mwen. Ou tande sa m di la? Bon, kòm ou menm tou, mwen di w konsa, pa gon gason ki pa gen antesedan w, ki ta pral tonbe. M pa bezwen mye plase stupide. Y a pas de problème, y a pas de problème. A ben, e pa mwen menm k ap pale de li, se nou k ap pale de mwen. Chen sal, stupide. M te ka toujou gon relasyon avè l. Ban m eksplike w yon bagay, ou te ka toujou gen yon relasyon ansanm avèk, ou te ka toujou gen yon relasyon ansanm avèk li. J'en ai rien à foutre. J'en ai rien à foutre ke w te ka toujou gen yon relasyon ansanm avèk li. Men pa kont, sispann, men sa m ap di w. Ey, fèmen dyòl ou epi tande m, stupide. Fèmen dyòl ou epi tande m, stupide. Fèmen dyòl ou kite, kite, kite m pale, stupide. Mwen pi byen plase pase ni ou ni li. Ou pa pi byen plase, ou pa pi byen plase pou ap pale de li konsa. Mwen pa tap ka pi byen plase, that's paske tu n'arrêtes pas de me demander de l'argent. Ou pap konprann fransè, ban m di w an kreyòl. Ou pa sispann mande m lajan. Paske w son ti visye. Rezon ki fè Nice B, rezon ki fè ou bezwen Nice B a, se paske Nice B son pwostitiye, ou menm ou son pwostitiye anbilan. K ap mache kouche patou nan Repiblik Dominikèn, n ap fè yon pè konbo, lè nou tou lè de ap kontre, n a echanje kapòt ansanm. Ou tande sa m di w la stupide? Mwen menm, mwen menm mwen di nou konsa, sispann lonmen non m. pou ap vin pale de Nice B konsa, non. Ban m esplike w bagay. Se pa mwen k ap pale de li. Stupid. Se ou menm k ap lonmen non. Men kiyès ou ye ou menm pou di kiyès ki pa byen plase Dudley? Dudley, an nou konkli, Dudley, Dudley, Tonton, an nou konkli, W ap di kiyès ki pa pi byen plase pou pale de tèl moun. Paske ou menm ou son stupid. Tande sa m di w la? Ou son stupid. Mwen pa ka rete. Si w t ap di yon dènye mo, kisa w t ap di frè m cheri? Tande, men sa m ap di w. M pa ka rete nan kwen mwen pou yon istwa ke m te gen avèk yon stupid, dayè yon krèv lafen que j'ai ôté de la misère ap swiv mwen toutan. Arrêtez de me mentionner parce que j'ai changé, j'ai tourné la page. Dudley son stupid, son krèv lafen qui n'arrête pas de se prostituer, Nice B son lòt pwostitiye ankò, yo fè 2 konpè konbo. Mais la seule chose, ce qui m'étonne, c'est que lè Nice B, Nice B di w ap plede, attends, attends, stupid, attends, close your fucking mouth and let me speak. Ou pa sonje ke yon lè ou te call mwen, ou te call mwen, ou te call mwen lè m refize apèl ou fè m konnen oh ki bò m ye la, this that, w ap pran yon pakèt tenten. Are you very serious? Sorry, m gen, yeah, m gen voice note ou la, e nan lòt telefòn mwen la. E sa k fè w di w pa masisi e bòz ou t ap fè ansanm avè nou an? M gen voice note ou la, m gen voice note ou la nan lòt telefòn mwen la. Ou tèlman rize Dudley. Ou tèlman rize stupid. Ou di Nice B se bòz ou t ap fè ansanm avè l. Yo fè videyo, yo fè videyo. Men tu es tellement stupide, tu es tellement stupide, tu es tellement terre à terre. En fait, ce qui se passe c'est que se Nice B ki genlè pa t sipoze frekante w. Paske ou pi ke Nice B. Nice B, fèt atansyon paske a nenpòt nèg Dudley w ap pran nan men w. Ou tande sa m di w la? A nenpòt nèg Dudley w ap pran nan men w. Paske tu es tellement stupide. Anfèt, m te panse e ou menm ki desann ba, men genlè Nice B desann pi ba pase w. Non, se pa kesyon de jalouzi. Moi, je n'ai rien à foutre de Dudley. Dudley son pase epi son terre à terre ke m te frekante. Mais ce qui se passe, c'est que cette histoire me colle dessus. Cette histoire me colle dessus. Ça me suit, en fait. Tonton, n ap tann dènye pa w la pou nou, dènye mo pa w la pou nou konkli. Non, se, bon, men si kon bagay, talè, li di tifi a konsa ke se bòz li t ap fè ansanm avèk nou, ou konprann? Wi, wi. Epi depi maten mwen melanje nan sòs sa, mwen evite tout bagay pou m pa tonbe nan sa. Jèm bòbòt rele m deja sou bagay sa. Nice B pete kawoutchou machin. Stupid. Dayè son moun ki toujou ap koutwaye mwen pou l mande m lajan. Li bezwen tounen. Li di m li fè paspò. Mwen di ok, je suis happy pour toi. Li di m konsa li chanje. M di ok, je suis happy pour toi. Sa vle di ke li tèlman son moun ki visye, li wè ekstansyon ke m pran nan lavi mwen, li genlè panse ke m son tèt bese, on tèt pete, m ta pral retire l Sendomeng. L ap di m li fè paspò. L ap di m li chanje vi. L ap di m ede l peye machin pou l fè InDriver. L ap di m ede l peye kay, m pa janm voye lajan. Toutan la, si m pa manti la, li gen yon demand li fè ban mwen sou PayPal. L ap di m grangou ap tiye l Sendomeng pou voye ti lajan ba li pou l al achte nan Adria, nan Joanna Pikliz. En fait, il me demande de l'argent chaque jour. Pa gen 15 jou la, l ap di m konsa, oh, mwen vle w pou ban m yon chans pou m tounen avè w. Aprè, l ap di Nice B ke, mwen di, arrête, c'est du passé, je t'ai sauvé la vie, paske sinon, si m pa t sove lavi l an Ayiti, à l'heure qu'il est, ce serait un bandit à Gonaïves. Paske je lui ai sauvé la vie là-bas. Kounya la, mwen di konsa, men ou pa ka ap di Nice B ke se bòz ou t ap fè ansanm avèk nou, ke se manti, se nou menm ki bezwen sal imaj ou. M di konsa, sispann, lè J-Bibi rele mwen, m di bon, sa fè pati du passé, epi e pa mwen menm sèlman ki ex li, Mendel se ex, dwèt kisa sa se ex, genlè se paske mwen menm, e mwen ki pi, e mwen ki koni, oubyen mwen ki te avè l anvan. Carla te ex, e pa mwen sèl ex li gen, m di sispann mele m nan bagay sa yo toutan. Kounya la Bestie menm di konsa sak fè yo toujou ap lonmen non, se paske se ou menm ki te mennen l Sendomeng. Tu comprends? Men mwen di Nice B konsa, sispann, paske mwen menm j'ai passé la page. D'ailleurs, Doudly son krèv lafen k ap viv Sendomeng, mwen menm m Ozetazini. Avèk Doudly, ce serait une perte de temps, se voye lajan ba li an République Dominicaine toutan, Western Union k ap transfè zèy PayPal, paske il a toujours faim. Il a toujours faim. Kounye a Nice B li menm nan, ki son lòt pa itil ankò, pran nan kò, kounye a yo pral fè yon pè konbo de pwostitiye k ap mache chanje kapòt. Lè Nice B fini avèk ou nèg kòm Nice B ap fè sèks anal, Nice B ap bay li kòm yon konbo. Yo ka antann yo ansanm. Men pwoblèm Nice B gen, pa pwoblèm ni masisi a, paske Nice B son madivinèz. Pwoblèm nan se ke Li bay Nice B manti, li di li pat avè nou youn nan nou. Mwen di, ok, istwa sa pa sipoze ap swiv mwen, retire m ladan, paske franchman, mwen menm, sensèman, e Bensy, j'ai honte lorsqu'on me dit que sa te ex mwen. J'ai honte. Des fois, je me demande comment est-ce que j'ai fait pour arriver jusque-là. Parce que il m'énerve. J'ai envie de l'effacer pour avoir la paix. Parce que il m'énerve avec ces histoires de, paske depi l bezwen buzz, ou konn sa m ap fè? Ou wè m te konn ap di piga fout l yon baton Sendomeng, m ap fè kase dyòl li pou l pè lonmen non m. Non, arrête avec je suis jaloux. Si m te vle jalou, m te ka pran krèv lafen an, m peye kay pou li, m peye kay pou manman l. Si m te, nou t ap di m jalou, e si m te avè l, li te kontinye ap fè chawony, m pa bezwen sa. Menm pou 2 dola. Tonton! Faut qu'il arrête de mentionner mon nom quand même. Tonton, ou tande? Oui, mon fils. Ok, e mèsi anpil tonton cheri. E lè a rive, m pral fè yon ti sekwe kò m. Wi pitit mwen, al sekwe kò w. Men moun yo vin, m pral fini istwa sa sou paj mwen paske c'est vraiment stupide. Il faut qu'il arrête de mentionner mon nom sur crève la faim paske franchement, m ap fè pete 2 yeux l pou l ka sispann nonmen non m. Chyen sal. Dakò, pa gen pwoblèm tonton. Ok mon fils, ok, ok, ok mon petit, vas-y, vas-y mon fils. Dakò cheri. M ap tann moun yo, m pral kase met nan men l sou paj mwen an. Ya, pa gen pwoblèm tonton. Guys, tonton pral live kounya. E tonton pral live kounya guys, mwen.